Good afternoon, everybody. How are you doing? Bonjou, bonswa, kòman nou ye? This is Teacher Junior, se Pwofesè Junior. Today, it's a pleasure for me. We are going to talk about how to make a conversation. Nou pral pale kòman ou kapab fè yon konvèsasyon. Before, I will take a break and I will be back. Avan, nou pral pran yon poz e n ap tounen. Pandansetan ou menm, w ap like videyo a si w renmen l, w ap pataje l a zanmi w, paske gen anpil bagay ki pral pale, e abòne a chanèl la. I will be back. I come back. Like I told you guys, we are going to talk about how to make a conversation. Jan m te di nou an, enben nou pral pale kòman pou fè yon konvèsasyon. Let's go. Good morning. Good morning. Good morning. Kisa good morning vle di? Good morning means bonjou. Good morning. Bonjou. Good morning. Say it. Good morning. Ok? Good morning ki siyifi bonjou. Enben, le maten, lè w wè yon moun, ou p ap annik parèt pou di l bonswa, w ap di l good morning. Ok? After, we got good afternoon. Ok, nou gen good afternoon. Good afternoon means bonswa. Ok, good afternoon siyifi bonswa. When you can use it. Kilè w kapab itilize l? Enben, ou itilize l depi l fè midi, ok, ou p ap di good morning, w ap di good afternoon. Repete l. Good afternoon. Let's go. Good evening. What does that mean? Kisa sa vle di? Good evening. Good evening, li siyifi toujou bonswa. When you can use it. Kilè w kapab itilize l? Enben, li menm, ou itilize l, se lè l fin fè nwa. Ok? Lè sa w p ap di good afternoon. Lè sa w ap di good evening. Do you understand me? Èske nou konprann mwen? Ok. We got, how are you? How are you? Ok? Don't say, how are you? Ok? You cannot say that. How are you? How are you? How are you? Kisa l vle di li menm? How are you? Se lè w ap mande moun nan, kijan w ye? Lè sa w di, how are you? How are you? You understand? Ok, se kòman w ye? Enben, si w ap di, kòman w ye zanmi m? Enben, lè sa w di, how are you, my friend? How are you, my friend? Ok? Friend, friend, ki siyifi ami. Ok? Friend, ki siyifi ami. Ni pou ni gason, ni pou fi. You are my friend. Ok? Sa vle di, ou se zanmi m. Tu es mon ami. You are my friend. Ok. And we got, how are you doing? How are you doing? How are you doing? It's the same thing when you say, how are you? Se menm bagay lè w di, how are you? Si w pa vle di moun nan, how are you? Enben w di, how are you doing? Se menm bagay la ki siyifi, kòman w ye? How are you? W ap reponn, I am, ok? How are you? I am fine, ok? I am fine. Si yo poze w kesyon avèk how are you doing? How are you doing? Enben, lè sa w p ap di I'm fine, w ap reponn I am doing fine. Ok? I am doing fine. Do you get me? Èske nou konprann? Let's go. I am fine. Ok, ou reponn I am fine. Oubyen I'm fine. Si w pa vle di I am, ou kontrakte l, ou di I'm fine. Enben, si w pa vle di fine, there are a lot of words you can use. Gen yon pakèt mo ou kapab itilize. Enben, ou kapab di I am great. Ok, pou toujou di mwen byen. Enben, ou di I am great. Si w pa vle di I am great, ou ka di I am good. Ok? I am fine. Sa se yon premye fason. I am great. I am good. Ok? You have three words you can use. Gen twa mo ou kapab itilize. Se fine, great, good. Ok. How are you? I am fine. And you? Kòman ou ye? Mwen byen. E ou menm? How are you doing? Se toujou kòman ou ye? Anben lè sa w ap reponn, I am doing fine. I am doing great. Oubyen I am doing good. Pa itilize toule twa ansanm. Ou pa di I am fine, great, good. Se I am fine. Si w pa vle di fine, ou di I am great. Si w pa vle di great, ou di I am good. Ok. Enben, lè sa w tou di and you. And you. And you. Sa vle di, e ou menm? I am fine. And you? Mwen byen. E ou menm? Ok, we got where do you live? Where do you live? What does that mean? Kisa sa vle di? Se ki kote ou abite? Lè w ap di moun nan ki kote ou abite, ou di where do you live? Where do you live? Ki kote ou abite? Ebyen, lè sa w reponn, I live in. Mwen rete. Ebyen, lè sa ou pral mete kote ou rete a. For example, I live in Petyonvil. Mwen rete Petyonvil. Ok? I live. Pa di I live. Se pa live. Because when you say live, it is another thing. Ok? Lè w di live, se yon lòt bagay. Ok. I live in. Where do you live? I live in Petyonvil. Where do you live? I live in Canapé-Vert. Ok? I live in Delmas. Ou di kote ou rete. I live in. Ou poze kesyon an, se where do you live? Live. Don't say live. It's live. Where do you live? Ki kote ou abite? And after we get, how old are you? How old are you? How old are you? What does that mean? Kisa sa vle di li menm? Sa siyifi ki laj ou? Se lè w ap mande moun nan ki laj li. Lè sa w di, how old are you? How old are you? How old are you? Ki laj ou? Amen. Lè sa w reponn, I am. Ok? To give your age, you don't use the verb to have, you use the verb to be. Ok? Pou bay laj ou, ou pa itilize vèb avoir an anglè, ou itilize le verbe être. Ou di, I am. Ok? For example, pa egzanp, mwen gen 20 an. Kòman ou di 20? Ok, se 20. 20. 20. Don't say 20. It's not 20. Ok? It's 20. 20. Anben la m di, I am 20. J'ai 20 ans. J'ai 20 ans. Mwen p ap di, I have 20. No. Don't ever say that. Pa janm di sa. Se I am. The verb to be. I am 20. I am 20. How old are you? I am 20. I am 10. I am 11. I am 12. Ok, mwen gen 10 an, mwen gen 11 an, mwen gen 12 an. Lè sa w itilize the verb to be. Ou itilize vèb to be. To give your age. Pou bay laj ou, ou itilize le verb to be. And after we get, do you have brother? Do you have brother? Kisa sa vle di li menm? Sa se, lè w ap mande moun nan, èske w gen frè? Ebyen lè sa w di, do you have brother? Do you have brother? Ok? Si ou gen, ou di, yes, I do. Yes, I do. Do you have brother? Yes, I do. Ok? To give a short answer. Ok? Pou bay yon repons kout, ebyen lè sa w di, yes, I do. Si w pa gen, ou di, no, I don't. Ok? No, I don't. Yes, I do. Wi, mwen genyen. No, I don't. Ok, ou poze kesyon an. Do you have brother? Yes, I do. Wi, mwen genyen. No, I don't. Ok, sa vle di, non, mwen pa genyen. Ok. I come back. Like I told you guys, We are going to talk about how to make a conversation. Jan m te di nou an, enben nou pral pale kòman pou fè yon konvèsasyon. Let's go. Good morning. Good morning. Good morning. Kisa good morning vle di? Good morning means bonjou. Good morning. Bonjou. Good morning. Say it. Good morning. Ok? Good morning, ki siyifi bonjou. Enben, le maten, lè w wè yon moun, ou p ap annik parèt pou di l bonswa, w ap di l good morning. Ok? After, we got good afternoon. Ok, nou gen good afternoon. Good afternoon means bonswa. Ok, good afternoon siyifi bonswa. When you can use it. Kilè w kapab itilize l? Enben, ou itilize l depi l fè midi, ok? Ou p ap di good morning, w ap di good afternoon. Repete l. Good afternoon. Let's go. Good evening. What does that mean? Kisa sa vle di? Good evening. Good evening, li siyifi toujou bonswa. When you can use it. Kilè w kapab itilize l? Enben, li menm, ou itilize l, se lè l fin fè nwa. Ok? Lè sa w p ap di good afternoon. Lè sa w ap di good evening. Do you understand me? Èske nou konprann mwen? Ok. We got, how are you? How are you? Okay? Don't say, how are you? Okay? You cannot say that. How are you? How are you? How are you? Kisa l vle di li menm? How are you? Se lè w ap mande moun nan, kijan w ye? Lè sa w di, how are you? How are you? You understand? Ok, se kòman w ye? Enben, si w ap di, kòman w ye, zanmi m? Enben, lè sa w di, how are you, my friend? How are you, my friend? Ok? Friend, friend, ki siyifi ami. Ok? Friend, ki siyifi ami. Ni pou ni gason, ni pou fi. You are my friend. Ok? Sa vle di, ou se zanmi m. Tu es mon ami. You are my friend. Ok. And we got, how are you doing? How are you doing? How are you doing? It's the same thing when you say, how are you? Se menm bagay lè w di, how are you? Si w pa vle di moun nan, how are you? Enben w di, how are you doing? Se menm bagay la, ki siyifi, kòman w ye? How are you? W ap reponn, I am, ok? How are you? I am fine, ok? I am fine. Si yo poze w kesyon avèk how are you doing? How are you doing? Enben, lè sa w p ap di I'm fine, w ap reponn I am doing fine. Ok? I am doing fine. Do you get me? Èske nou konprann? Let's go. I am fine. Ok, ou reponn I am fine. Oubyen I'm fine. Si w pa vle di I am, ou kontrakte l, ou di I'm fine. Enben, si w pa vle di fine, there are a lot of words you can use. Gen yon pakèt mo ou kapab itilize. Enben, ou kapab di I am great. Ok, pou toujou di mwen byen. Enben, ou di I am great. Si w pa vle di I am great, ou ka di I am good. Ok? I am fine. Sa se yon premye fason. I am great. I am good. Ok? You have three words you can use. Gen twa mo ou kapab itilize. Se fine, great, good. Ok. How are you? I am fine. And you? Kòman w ye? Mwen byen. E ou menm? How are you doing? Se toujou kòman w ye? Enben, lè sa w ap reponn, I am doing fine. I am doing great. Oubyen I am doing good. Pa itilize toule twa ansanm. Ou pa di I am fine, great, good. Se I am fine. Si w pa vle di fine, ou di I am great. Si w pa vle di great, ou di I am good. Ok. Ebyen, lè sa w tou di and you. And you. And you. Sa vle di, e ou menm? I'm fine. And you? Mwen byen. E ou menm? Ok, we got where do you live? Where do you live? What does that mean? Kisa sa vle di? Se ki kote ou abite? Lè w ap di moun nan ki kote ou abite, ou di where do you live? Where do you live? Ki kote ou abite? Ebyen, lè sa w reponn, I live in. Mwen rete. Ebyen, lè sa ou pral mete kote ou rete a. For example, I live in Petyonvil. Mwen rete Petyonvil. Ok? I live. Pa di I live. Se pa live. Because when you say live, it is another thing. Ok? Lè w di live, se yon lòt bagay. Ok. I live in. Where do you live? I live in Petyonvil. Where do you live? I live in Canapé-Vert. Ok? I live in Delma. Ou di kote ou rete. I live in. Ou poze kesyon an, se where do you live? Live. Don't say live. It's live. Where do you live? Ki kote ou abite? And after we get, how old are you? How old are you? How old are you? What does that mean? Kisa sa vle di li menm? Sa siyifi ki laj ou? Se lè w ap mande moun nan ki laj li. Lè sa w di, how old are you? How old are you? How old are you? Ki laj ou? Amen. Lè sa w reponn, I am. Ok? To give your age, you don't use the verb to have, you use the verb to be. Ok? Pou bay laj ou, ou pa itilize vèb avoir an anglè, ou itilize le verbe être. Ou di, I am. Ok? For example, pa egzanp, mwen gen 20 an. Kòman ou di 20? Ok, se 20. 20. 20. Don't say 20. It's not 20. Ok? It's 20. 20. Ebyen la m di, I am 20. J'ai 20 ans. J'ai 20 ans. Mwen p ap di, I have 20. No. Don't ever say that. Pa janm di sa. Se I am. The verb to be. I am 20. I am 20. How old are you? I am 20. I am 10. I am 11. I am 12. Ok, mwen gen 10 an, mwen gen 11 an, mwen gen 12 an. Lè sa w itilize the verb to be. Ou itilize vèb to be. To give your age. Pou bay laj ou, ou itilize le verbe to be. And after we get, do you have brother? Do you have brother? Kisa sa vle di li menm? Sa se, lè w ap mande moun nan, èske w gen frè? Ebyen lè sa w di, do you have brother? Do you have brother? Ok? Si ou gen, ou di, yes, I do. Yes, I do. Do you have brother? Yes, I do. Ok? To give a short answer. Ok, pou bay yon repons kout, ebyen lè sa w di, yes, I do. Si w pa gen, ou di, no, I don't. Ok? No, I don't. Yes, I do. Wi, mwen genyen. No, I don't. Ok, ou poze kesyon an. Do you have brother? Yes, I do. Wi, mwen genyen. No, I don't. Ok, sa vle di, non, mwen pa genyen. Ok, that's all for today, guys. C'est tout pour aujourd'hui. Ok, how to make a conversation. Mwen espere tout moun te konprann. So, mwen envite nou like videyo a, pataje l avèk yon zanmi w, paske pou sa mwen pral gen la, pral gen anpil leson. Sa se the first part, sa se premye pati an. Gen, n ap jwenn second part, third part, n ap jwenn dezyèm, twazyèm, and so on. Enben, pou pa pèdi okenn nan pati sa yo, e nan tout sa k pral vini yo, pataje videyo a, like li si w renmen l, e abòne avèk chanèl la pou pa pèdi okenn nan videyo nou pral lage yo. It was a pleasure, guys. Se te yon plezi. Respect for the guys and kiss for the girls.